tout moun k ap swiv chanèl la jodi a. Jodi a nou te gen entèvyou avèk mesye Cadel. Mesye Cadel. Yon ti entèvyou ansanm avè l. Bonjou mesye Carel, kòman w ye? Bonjou, mwen trè byen, se ou menm? Anfòm, anfòm. Bon, pou m pale ansanm avèk moun ki pa konnen w yo, mesye Cadel se moun ki pi renome nan vil la. L ap travay plizyè ekta de tè pou kont li. Donk, li gen anpil tè e li vrèman mete l afon pou l travay tè sa yo a. Se pou sa, n ap fè yon ti pale avè l pou nou poze l kèk kesyon, konsa n ap kab konnen l plis. Bon, mesye Cadet, kòman w santi w lè w wè ke ou pou kont ou, w ap fè tout travay sa yo? Monchè, se kounye a m santi m lakay mwen. Paske lè m te lakay mwen, se sa sèlman m fè. Se chak jou papa m leve lematen, epi se sekle, sekle, rache zèb. Paske se yon bagay m santi m te manke anpil, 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 anpil. Se yon bagay, bon, m pa wè kilè pou m te rive nan sa m ap fè la. E kounye a m santi m ta dwe fè tout jounen an ladan l, semèn k ap vini ladan l ankò. Oh, nou vrèman apresye sa. E nou kapab wè kòman ou pran plezi nan travay w ap fè a. Se kòmsi se yon pasyon pou ou. Sa fè konbyen tan w ap travay latè? Monchè, depi m leve, premye bagay m ap fè se bay latè. Men sèlman, ou konnen lè w timoun, lè w ap fè bagay la, ou pa fin konprann li. Ou pa janm renmen l. Se lè ou kite l, epi se prèske menm jan an, gen anpil lè ou gen yon fi nan men w, pandan w ansanm ak fi a, ou pa janm konn enpòtans fi a. Se lè w kite fi a, epi aprè sa w panse avè l, epi w wè tout enpòtans li. Oh, sa fè m plezi. E ou pran yon bèl egzanp avèk yon fi. Bon, nou vrèman apresye sa. M wè ou pran yon ti poz pou w kapab manje yon ti bagay. E nou kapab wè, ou bay travay la plis enpòtans pase w ap manje a. Paske sanba redi pou w pran ti kafe a maten an. Men, poukisa ou jwenn pasyon sa? Kote ou soti avèk pasyon sa ou gen pou travay latè a? Bon, se yon bagay depi lontan, manman m te toujou vin renmen travay avè m poutèt sa. Paske manman m, gen moun k ap travay, li fè yon bout, li fè yon poz. Li fè yon lòt bout, li fè yon poz. Mwen menm, toutan m pa fini, m santi fò m fini, epi apre sa pou m rete lwen, pou m ap gade travay la, epi lè sa m ap santi m ap poze, m ap santi m alèz. Men toutan m ap poze, m wè rès travay la rete, m santi m pa byen, m santi tèt mwen, e kòmsi m p ap poze, m wè tout chay la tounen sou tèt mwen ankò. Men lè m fini, epi m ap poze, lè sa atò m santi m alèz, lè sa m santi m ap pran van. Waw, mesye Cadel, m vrèman wè sa se yon pasyon pou ou travay tè a. Men, èske ou ka di nou ki kèk kote ou ekspòte sa w ap vann yo, tankou sa w ap kiltive yo? Avèk ki peyi ou ekspòte yo? Monchè, jan m wè travay sa la, sa m ap kiltive la, genlè se an Chin m pral, menm ke m poko fè kontak, men jan m wè yo avèk bon, kòman m di sa, bon fòs la, monchè, Chili pa ka resevwa kantite bagay sa m pral fè la, se an Chin pou m al vann yo. Trè byen, trè trè byen mesye Cadel. Bon, m wè w ap manje la, m p ap ba w twòp pwoblèm pou m kapab kite w fè travay la, paske m wè ou vrèman afon nan travay w ap fè a. M ap ba w yon ti poz, apre sa m ap tounen ankò. M poko wè, menm sandal m pa met nan pye m pase se konsa. Wi, e m wè ou vrèman mete labou nan tout pye w, kòmsi ou santi ou nan po w. M santi m dous kounye a, m santi m alèz, se kòmsi m santi, se kòmsi kounye a m santi m ap repoze. Ou wè, e travay m ap travay la, men m santi se repoze m ap repoze paske toutan m te nan vil la, m te toujou ap panse avèk sa. Kounye a m vin ladann nan, m santi m ap repoze atò. Trè byen, mesye Cadel. Bon, n ap salye tout telespektatè k ap tande oubyen k ap gade nou jodi a sou kanal la. Nou sot fè entèvyou avèk mesye Cadel. Se kiltivatè ki pi renome nan vil la, ki nan rejyon nou an, se li menm ki gen plizyè ekta tè l ap travay pou kont li. Donk nou vrèman kontan pou nou pataje yon ti moso nan lavi l avè nou. Donk n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Pandan nou avèk kafe a, nou pa t ap ka antre avè l, Cadel. M pral fè yon ti entèvyou pou ou. Atansyon, chèf la. M p ap pèdi, wi. M p ap pèdi jaden an, wi. Paske m wè dènye grenn nan la, m mete poto m la pou m ka fè liy nan pye. Pa kite l kite m ankò. Bon, nou ap tounen ankò ansanm avèk mesye Cadel. Li fin manje kounye a, li retounen nan travay. Se kòmsi nou wè, li pa menm bay tan pou l kapab pran yon ti repo, pou l kapab travay tè a. Bon, mesye Cadel, nou tounen ankò pou nou fè ti pale ansanm avè w. Kisa w ap plante la? Sa m ap sere la, se tomat m ap sere. Wi, se tomat. Men tomat yo genlè gen plizyè jou depi yo pa jwenn dlo, se pou sa nou wè fèy yo osi anfennen. Epi pandan nou met dlo a la, epi nou pwofite pou nou retire zèb yo ki ladann nan. Oh, bon bagay. Nou kapab wè ou vrèman achane nan travay w ap fè a. Men, sa pral fè konbyen tan tomat sa yo ap pran pou yo kapab bay bon jan rezilta? Pou jwenn bon jan rezilta, tomat sa yo ka pran anviwon 6 mwa, men depi kounye a w ap gade pou wè yo kòmanse fè grenn. Men kòmsi pou yo ta vrèman gwo, kòm kounye a yo fin sekle epi yo pran dlo, apre yon 6 mwa, lè sa nou pral gen bon jan tomat la, lè w rive la, w ap wè se pa tomat pou nou manje. Kounye a nou gen pou nou manje, men apre yon 6 mwa nou pral gen tomat pou nou vann tout kote. Enteresan, sa vrèman fè m plezi. Anfèt, Mesye Cadel, tout moun nan zòn nan ap pale de ou, sou kòman ou se yon moun ki renmen travay, antanke yon moun ki vrèman mete vi nan sa l ap fè a, ki vrèman pasyone de sa l ap fè a. Èske w ka di nou tanpri, depi ou vin kòmanse fè jaden an la, ki difikilte ou te deja jwenn? Bon, pandan m kòmanse jaden la, m pa vrèman jwenn difikilte non. Sèlman difikilte a, se lè ou pa gen anvi pou fè bagay la. Men depi ou gen anvi pou fè bagay la, ou gentan imajine pou wè tout bagay fasil. Ok. Trè byen. Men, aprè tomat la, ki lòt bagay ou genyen la? M gen yon kantite bagay la, men se byen malere, m pa konn si n ap gentan tann lè jaden an fin fini pou m ta montre nou kantite bagay m gen la. Paske m gen bètrav la, m gen brayikoni la, m gen yon bagay ki tankou yon chou la, e m gen piman la tou. N ap gade la, n ap wè piman. Bon, kantite bagay m gen la, se pa yon kantite bagay m te ka fin. Fò m te ka fin fini jaden an byen, epi aprè sa pou m ta montre nou kantite bagay m gen la. Paske tout sa m jwenn m met nan jaden an. Wi, men èske Cadel, m ka wè nan zòn nan la, ou gen pye zaboka, ou gen mayi, ou gen menm epina nan zòn nan. Men, kijan w fè gen tan pou fè tout travay sa yo, mesye Cadel? Bon, kèlkeswa bagay la, se tan w kreye pou li, paske ou ka annik bay 5 minit pa jou pou yon bagay epi w fè. Paske la m kòmanse maten an la, m poko gen inèdtan, men kantite travay m gentan fè, kòmsi kèlkeswa bagay la, ou annik nenpòt ti tan ou gen ou pase ladan l, paske depi w renmen bagay la ou gen tan pou li. Se menm jan manje, ou renmen manje, ou mèt tande moun nan di l pa gen tan pou anyen, men li toujou gen tan pou l manje paske l renmen manje. Ebyen se konsa tou travay la depi w renmen l, w ap ka fè l kanmenm. Trè byen, bon bagay. Men, mesye Cadel, m wè ou gen kèk bèt tou. Se pa ti travay non ou genyen nan men w la. Ou gen poul pou pran swen, ou gen pyebwa ki ap bay fwi pou pran swen, ou gen ti moso jaden sa ankò pou pran swen. E yo di m konsa ou gen lòt jaden ki gen seriz pou pran swen tou. E se pi gwo travay yo. Men, mesye Cadel, kote w jwenn tout fòs sa menm? Bon, fòs la, se nan panse w li ye. Paske depi w di w pap ka, ou pap kapab. Men depi w di w ap kapab, ou gentan gen fòs otomatik. Mezanmi. Bon, mesye Cadel, tout pye m gentan pran labou nan entèvyou sa. M prèske antere. M ap mande ou menm kijan w fè, paske imajine sa, tout kò w plen labou, men se kòmsi ou santi se lakay ou, nan salon lakay ou chita, konsa w santi w alèz. Bagay sa, se bagay m pa ka kwè. Wi, se yon bagay k ap difisil pou kwè, men se nan tèt ou sa ye. Kòmsi depi w kòmanse a, depi w renmen bagay la, sa w renmen an, se ladan w ap pi alèz. Kèlkeswa moun nan. Ou wè, se menm jan moun ki renmen bwè kleren, nan kleren an, se ladan l alèz. Moun ki renmen legliz la, nan legliz la, se ladan l alèz. Se konsa sa ye. Trè byen, mesye Cadel. Mèsi paske ou te chwazi ban nou yon ti tan pou nou pale ansanm avè w. Bon, n ap tounen ankò. Anben ok, mèsi, e mwen ki pou remèsye w. Babay. Bon, mesye dam, tout fanatik yo, tout moun. Tout moun k ap swiv chanèl la jodi a. Jodi a nou te gen entèvyou avèk mesye Cadel. Mesye Cadel se yon mesye k ap travay nan sizyèm rejyon peyi a e se yon gwo kiltivatè ki genyen nan zòn nan. E sa ki vrèman ekstraòdinè nan mesye Cadel se ke li travay tout jaden l yo, plizyè ekta tè pou kont li. Sa vrèman ekstraòdinè e nou te vrèman kontan paske nou te kapab e fè entèvyou sa ansanm avè l. Mèsi nou tout ki t ap gade entèvyou sa. Nou swete nou te byen pwofite. N ap tann mesye Cadel fin travay pou nou kapab retounen ankò, pou nou kontinye pale ansanm avè l. Paske nou gen anpil pou nou aprann sou li e nou pral nan lòt jaden l yo pou nou kapab gen plis detay sou bon jan travay l ap fè nan kominote a. Mèsi nou tout ki t ap gade nou. Nou swete nou pase yon bòn jounen e n ap tounen ankò apre poz la. Kisa la? On epina, kisa? Non, mwen te ka. Non, non, non. Bagay sa pa p grandi non, e nave, yo twò anlè tè. Ki nave? Sa e bètrav. Bètrav yo twò anlè tè. Eben, yo bezwen fè yo? Non, paske bon, fò yo grandi anba tè, yo ta moute. Yo gentan sèk, yo gentan moute, yo gentan moute anba anlè tè. Venga acá, venga, venga, trabaja conmigo. Le enseño a trabajar. Kòm ou pa janm fè travay konsa Ayiti? Isi. Ayiti. Lè pa m di mwen se pa sa mwen, e pi gwo mal yo. Non, 4 pa 4. Non, nan labou pou mwen. Granpapa m, m te konn ap pot kafe ba li. Nou konn pot diri, tout bagay. Venga, venga, Kadi, venga, tú aquí, tú aquí. M te konn pot kafe ba li nan jaden. Ok, venga, ahora así, así. Con fuerza. Y hace fuerte, fuerte, fuerte. Así. Levántate así. Mira, así. Con la mano para hacer una foto. En la mano, eso en la mano. Yo. Hay que tirarlo. Sí, allá, tirar. Foto video, ya, ahora sí. Ah, la, la. Mira. Me siento barro. Uy, Piu! Mwen oblije pran liy sa. Mwen oblije pran liy sa. Ou ta fè yon ti eseye tou? Nan videyo la? Se ka deske eseye. W ap eseye? A pa se videyo, wi. W ap fè yo? Me gusta mojarlo. Non, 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 non. Papá, mira. Sí, venga, venga cerca de papá. Venga aquí, con mamá, con papá. Mamá, venga. Fin pran liy sa nèt menm. Liy sa. Kot chou a? Sa e chou li ye? A sèl ga. Men l ap pran tan. Apre sa, tout sa, sa pou fè. Ou pa vin bat li nan dlo a, non? Fò li souke. Ou pa kite twòp. Apre, fò fini fè. Yo te ap pran labou a pou blag. Men kon lè m te konn pran pou mizè. Pou mizè. Lè m pral lekòl. Lè m pral lekòl, m kenbe soulye m nan men m pou m pa kontre pye moun. Pran labou konsa. Pou jis m rive sou teras. Wouch, gade, gade. E pa li k tonbe non, li k chita wi. Pou m ap pran, kenbe bagay mwen nan men m pou m ap pran labou a. M santi se sou teras pou m ta rete. Chak lapli tonbe se yon mizè. Ayuda! E pa ka. Ou pran mont lan ou benyen anba labou gade. M ap eseye gade la wi. Wi. E de liy ou ki te pran la, nenpòt 3 liy. 3 liy wi. 3 liy sèlman, 1, 2, 3, 4 liy. Sa isi fè plezi la, la, la. Fè on liy piman, on liy tomat, on liy navè, on lòt liy navè. 1, 2, 3, 4. Ba yo etanp. Èske e konsa yo te vini? Èske e konsa yo te plante? Èske pa yon semi a yo te met anba tè a? Hein? Se pa anpil la, non, se pou son pye mayi, yo te mete l. Ay! Se ap lage kò l nan tè a. Hay mucho barro. Me gusta el agua del barro. Menm sa. iPhone 17 mwen wè dèyè m. iPhone 17 mwen wè. E li ap travay tè. Ah, konsa, konsa, si, non. iPhone 17 la, li pa ka pale.